Salut, salut mes chéris. Mwen remèsye chak granmoun ki sou chanèl la, k ap sipòte m e k ap kontinye sipòte m. Jodi a mwen vini ak yon ti kout mesaj pou nou medam yo. Ou menm ki gen yon nèg nan men w. M swete w bay moun sa, bay nèg sa enpòtans li. Montre l ke l enpòtan pou ou. Se pa lè li pa la ankò, lè l pa sou tè avèk ou, e lè l ta se yon jou l ta separe a lwen w, pou ta rive konn enpòtans li. Nenpòt sa moun nan fè pou ou, toujou rekonesan, toujou di l mèsi. Nou menm fi, nou gen nan nou, nou engra e nou pa rekonesan tou lè yon gason fè yon bagay pou nou, pou nou di l mèsi. E m ta swete pou nou pran sa, pou nou pa pran sa a la lejè, bay nèg ki nan men w enpòtans li, se pa lè yon lòt fi pase men li pran l, se lè sa ou pral konn enpòtans li. Se ti kout konsèy sa ke m te pote pou ou nan lanmou e pasyon. M kwè tout rès videyo yo ap vini aprè, se pe a pe n ap avanse. Si w renmen videyo a e si w renmen videyo a e w aksepte a sa m di a, pa bliye kite yon kòmantè pou mwen. Si w ta vle m vini ak yon sijè pou ou tou, ou kapab kite l nan yon kòmantè. On love, mwen renmen nou anpil mes chéris. Kontinye sipòte m, pa neglije. Paske chanèl la nou konn objektif la deja, nou konn bi a deja. Si ou menm ou ta gen yon pitit ou, ou wè l pa ka al lekòl, ou pa gen mwayen, w ap wè kòman w santi w. Pou wè timoun yo nan lari pa ka al lekòl koz paran yo pa gen mwayen. Se nan bi sa m kreye chanèl la e m kwè w ap ban m sipò. Tchaw tchaw mes chéris, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bisous à tout le monde.